nan fè bonm pa bandi. Pale m mal pandan m ap pase mizè, men pa janm gen youn nan nou ki vle ede m avanse. Kijan fè pou m pa bandi? M ap chanje fizi m zepòl, paske gon laj ou rive ou granmoun ou pa dwe nan mande. Kijan fè pou m pa bandi? Ap gen politisyen ap pè m, komisè ap ban m respè m, m ap gen tout lòt monopòl yo. Kijan fè pou m pa bandi? M te mèt. Yo, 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 yo! Ba l wè. Mesye rekonèt mwen mesye, ou konnen m menn. Ah, avanse non menn. Kote misye ap fè makak? Ou pa konnen m menn, m pa konnen w menn. M pa konnen w. M pral konnen w. M pral konnen w. Nèg isi yo konsa yo ye menn. Hey, kay! Se la. Pase sa pou mwen. Konbyen kòb ou t achte? Hey, avanse! Konbyen la? Kote ou prale ou prese la? Bon ou prale? Leve mayo. Leve mayo. Rapid! M pa t konn bagay dyab. Pase l ban mwen. Osnon limen met balon nan mwen nan. Pran pase l ban mwen. Atè. Atè w te mete. Fè m ba w. Rapid. Rapid! Adi, jodi a la, m pa ta fè bwas manje. Non. M pa pran telefòn nan men misye non. Twòp tan misye kay fè bann pou mwen. Ay ti gele vil la, mwen mache dèyè misye. Bay misye tout kontwòl la nèt. Wi alo, bonjou tonton, kòman sa ye? Ou poze? Wi, tonton Anèl, wi, wi tonton, tonton Anèl, li kenbe m li kidnape m, li pran tout bagay sou mwen nèt, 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 m ap ba w adrès pou w vini, wi, nan 4 92, wi, 39 63, wi, lè w ap vini nan adrès la la, wi, karetèl KME. Wi map tann ou. Ebyen ok tonton. Shit man! Waw! Ou trayi m tonnè! Ou trayi m tonnè! Shit man! Anèl man, m pat ka bat ak Anèl. Fon aksyon m pral remèt misye tout, ou trayi m tonnè! Yo, Pam, Pam. Wi, tonton. Tonton, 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 tonton. Awa nou fè rizib monchè. Se pou konnen se patnè, patnè nou ye menm nan vil la menm. Patnè. Nèg nan vil la nou ye menm. Patnè. Vini, vini mesye. Sa pase? E jwe m t ap jwe avè w menm. Jwe m t ap jwe avè w monchè. Bagay konsa pa ka pase menm. E sa k pase w menm? Patnè m ou ye monchè. Yon bagay konsa pa ka rive. Pa ka rive ou wè. Ou an sekirite nan vil la. E vre? An sekirite nan vil la. Mèsi patnè m. Ou si? Ou an sekirite nan vil la menn. Pa kou mèt ou vin fè sou mwen ankò menn. Pa ka kou mèt. Monchè. E mèsi menn. Yo, ou pa, m ap fè w kado menn. Mwen e konsa m ye, lè m bezwen fè nèg kado. Konnen m ap fè w kado. Retire. Retire sa. M ba w li tjou. E mèsi menn. M ba w li. Mèsi. Anèl se patnè m li ye menn. Se vre menn. Ou pa fè Anèl konn sa k pase a non. Non, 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 jamè. Eben ok frè. Eben ok, mèsi menn. Eben lage non. Mèsi patnè. Men misye te vle sou mwen men. Misye pap ka bon sou mwen non apa. Misye pap ka bon sou mwen. Misye detanzantan misye vle bon sou mwen. Kòman l al fè pou li pase pi bon sou mwen? Yon aksyon m pase la menn. Just pase yon aksyon la menn. M di Anèl se tonton m. Kounye a men misye ban m tout sa, misye ban m tout afè m, men li ban m chèn li te pou li. Gade yon zen. Ayy! Bon. Bon la nèt kounye a la. Misye pap ka bon la menm. Chak kou misye pase, konprann misye panse kèk mawozo nèg andeyò m ye, konprann. Kote yon ti mawozo konsa ka bon sou mwen? Gad kòman m fre la menn. Misye te vle bon sou mwen apa. Nèg la fè resèt nan fig ou, bande grangou ap touye w ap vin pale m de filozòf. Kijan fè pou m pa bandi? Bon kot fyète a ye la? Sa n ap viv la? Nou pa wè l pi rèd ke lanmò? Kijan fè pou m pa.